Salut, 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 coucou mes beautés, comment allez-vous mes chéries, kòman nou ye? M espere ke nou tout nou anfòm. Jan ke nou te pwomèt nou sa, nou te di nou ke n ap vini avèk nouvèl videyo a ki se te Kilè ke ou kapab rantre nan relasyon seksyèl aprè règ ou pou ou tonbe ansent? Rezon ki fè nou vini avèk videyo sa, se paske kesyon sa nou toujou jwenn li frekamman e defwa e sitou pou moun ki deja e fin prepare yo. Alò videyo sa, n ap byen di sa, Nou fè videyo sa se pou moun ki deja prepare e ki gen matirite, ki prè pou yo gen yon timoun e ki bezwen gen yon timoun e yo pa konnen kisa pou yo fè e kilè pou yo tonbe ansent. E fò souvan moun yo konn panse ke yo gen kèk pwoblèm, nou konn jwenn ka sa yo. Moun yo konn panse ke yo gen kèk pwoblèm e poutan yo vini wè doktè a, nòmalman pou yo di e tout sa ke yo fè yo pa ka tonbe ansent, yo fè sèks chak jou avèk mari yo. Fè sèks chak jou avèk mari w pa vle di ke se lè sa pou w ka tonbe ansent. Okontrè kapab gen risk pou ou tonbe ansent. Rezon ki fè nou di sa, se paske si tout fwa w ap fè sèks avèk mari w chak jou, chak jou, chak jou, menm lè ke li byen alimante, spèm nan li pa gen ase de tan pou li vrèman repwodui, pou li vin pwisan nòmalman. Menm lè ke ou ta rive nan dat pou w ansent lan, li vin fè ke ou pa vrèman kapab tonbe ansent. Sa se premye bagay ki konn koz sa. Dezyèm bagay ki konn koz sa, sa konn rive si moun sa li pa konnen sikle mansyalite l, li pa konnen li byen, alò fi sa li menm li sipoze aprann konnen sikle mansyalite l. Pa egzanp, si moun sa li gen yon sikle mansyalite 28 jou, kisa ke li ap fè? Depi jou ke li gen règ li an, l ap kontwole, l ap di 1, 2, 3, 4, jiskaske aprè règ lan fini, jou règ lan fini an, jiska katòzyèm jou. Katòzyèm jou sa a, se jou sa a li pwale nan sèks. Se jou sa a ki se peryòd dovilasyon l, se nan jou sa a ke li pwale nan sèks avèk mari li pou li kapab tonbe ansent. E make sure ke ou pa ap plede fè sèks depi aprè lè règ lan fèk fini an, epi pou w espere sa. Nan moman sa a, kisa ke ou ka fè? Ou kapab bay ou byen alimante mari ou, ba li manje bon bagay ki pou fòtifye li. Byento n ap vini avèk jan de aliman sa yo, kòman yon moun ta sipoze alimante l nòmal pou li byen nouri l. E pou moun ki pa konnen, ki pa vrèman konnen, paske tout moun pa, ou pa konnen tout bagay. Pa etonan ke yon moun li kapab nan nivo ke li ye a, li pa vrèman konnen kòman pou li alimante l byen. Byento n ap vini avèk yon videyo konsa pou nou. E si w ap fè, fè aske moun nan li byen alimante l, e piske se ou ki madanm nan, se ou k ap ede li, se ou k ap ba li a manje pandan tan sa yo. Make sure ke mari w li byen alimante. Epi, sou katòzyèm jou sa a, ou kapab kòmanse depi nan trèzyèm jou, trèzyèm jou, e katòzyèm jou, e douzyèm jou, trèzyèm jou, katòzyèm jou, w ap fè bagay nèt ale, on fason pou wè, w ap wè w ap tonbe ansent egzakteman. Paske katòzyèm jou sa, ann di si w pran trèzyèm jou avèk katòzyèm jou pou w fè sèks, ebyen nan lè sa a w ap tonbe ansent. Paske w gen yon sik 24 e 28 jou, 28 divize pa 2, l ap ba w 14, sou se nan mitan e mitan e sik. Mitan e sik mansyèl ou an, se nan mitan li w ap tonbe ansent. Pou w ka rive konnen, lè w konnen si w gen yon sik 28 jou, jan ke nou di an, w ap kòmanse kontwole depi nan jou ke w gen règ ou a, w ap di 1, rive bout ka katòzyèm jou. Katòzyèm jou sa a, se lè sa a w ap tonbe ansent. Se lè sa a ou nan peryòd dovilasyon. Si moun nan li gen yon sik 28 e yon sik 26 jou, ebyen moun sa a, trèzyèm jou a, se nan moman sa a ki ap peryòd dovilasyon l e se nan moman sa a l ap kapab tonbe ansent. Pou sela kòman w ap fè? W ap fè menm pwosede ke nou te pale avè w pou moun ki gen 28 jou an. W ap kòmanse depi nan jou w gen règ ou a w ap kontwole. Jou w gen règ ou a, ou gen règ la menm, w ap di 1, 2, 3, apre katriyèm jou règ ou fini, senkyèm jou, sizyèm jou, setyèm jou, uityèm, nevyèm, dizyèm jou, onzyèm jou, douzyèm jou, ou ka ale nan relasyon seksyèl, trèzyèm jou, se bon peryòd dovilasyon an, w ap tonbe ansent. Se nan moman sa a ke w ap tonbe ansent. Ok? Si moun nan li gen yon sikle 32 jou, l ap fè menm bagay la tou, l ap fè 32 divize pa 2 k ap ba li 16, epi sèzyèm jou a se peryòd dovilasyon nan. Ebyen kisa l ap fè? Depi nan kenzyèm jou li kapab fè sèks avèk mari li, sèzyèm jou l ap fè sèks avè l. Mesye si nou pale sa silvouplè videyo sa li pa fèt pou timoun ki pou timoun yo. Li fèt pou moun ki deja gen matirite, ki deja prepare, puiske nou nan yon peyi, nou konnen ke peyi an li pa vrèman remèt anyen. Donk, pou nou rive konbat to de chomaj sa, n ap fè tout sa ki posib pou nou prepare dabò. E nou konnen ke nou prepare, kounye an nou ka gen yon timoun. Epi, e n ap fè sa egzakteman nan moman sa. Si sikle moun sa li se yon sik n ap repran pou ka byen memorize. Si moun sa, pa egzanp, li konn gen règ li chak 28 jou, kisa ke li ap fè? Depi pou jou li gen règ li a, l ap kontwole depi jou li gen règ li a, l ap di 1, rive bout ka katòzyèm jou. Katòzyèm jou sa a, se jou sa a w ap ka tonbe ansent. Mezanmi, moun yo konn parèt dèfwa yo di, mezanmi, doktè, mwen fè sèks chak jou avèk mari m, mwen pa ka ansent. Mwen fè mis nan, mwen fè sèks chak jou avèk mari m, mwen pa ka tonbe ansent. Se nan moman sa a egzakteman. Sikle, sa depan de sikle mansyèl ke ou genyen an. Si ou gen yon sikle 28 jou, ou pwale nan sèks katòzyèm jou an avèk mari w, w ap byen alimante mari w depi avan, katòzyèm jou an, w ap tonbe ansent. Katòzyèm e trèzyèm jou, w ap tonbe ansent. Poukisa nou di trèzyèm jou? Paske spèmatozoyid lan depi li pwisan, li nan ou li pwisan, w ap kapab e l ap dire 3 jou anndan kòl matris lan. L ap dire 3 jou pwisan avan ke li detwi. Se poutèt sa, si moun sa ki gen sikle 28 jou an, li ale nan relasyon seksyèl avèk mari l sou trèzyèm jou, li gen l ap ansent, katòzyèm jou se bon peryòd dovilasyon nan pou li tonbe ansent. Mwen swete ke nou byen memorize ti konsèy sa yo, mwen swete ke nou konprann yo. Se tout sa yo ke nou te genyen pou nou te pataje avè nou. Nou di nou mèsi pou atansyon nou. Kontinye sipòte e pwojè yo. Nou konnen sou chanèl la nou genyen sèl, nou pa sèlman genyen, nou pa sèlman bay fòmasyon, men tou nou genyen feyton ki ap pase sou chanèl la. Nou genyen Petite Paysanne, Modou la Courageuse, Je suis zombifiée. Pataje, like videyo yo, pataje yo sou tout rezo sosyo yo pou plis moun kapab gade, ni fòmasyon ke nou bay yo tou, yon fason pou nou kapab ankouraje nou. Nou di nou mèsi anpil, mèsi a tout nouvo abòne, tout ansyen abòne yo, nou pap janm sispann di nou mèsi. Se gras a nou menm ki fè nou kapab rive nan nivo sa a, nou nan 5700 konbyen abòne. Nou di nou mèsi anpil, mèsi anpil, anpil. Kontinye gade videyo, kontinye pataje yo pou plis moun kapab jwenn yo. Mèsi bokou, nou renmen nou anpil, anpil. Bye bye.